Bonjou e tout frè ak sè n yo, jodi a nou kontan pou nou lakay ou. Gen yon kesyon ke moun yo toujou ap poze nou, èske moun ki nan plan an e kapab jwenn papye regilizasyon an? Ou dimwens, èske sèl moun ki te enskri yo k ap jwenn dokiman sa a? Ou dimwens, moun ki pa t gentan jwenn chans ni enskri pou gen ti papye blanch lan, èske yo ladan l tou? Men kounye a, kesyon ke n ap poze, èske lojik pou moun ta genyen l si moun nan pa t nan plan an? Moun nan kapab genyen l, sof ke si pa si l te nan plan an. Men si moun nan pa nan plan an, li p ap jwenn li. Rezon an, se moun ki gen fich yo te ba li a, se li ki kab jwenn li. Solisyon ke, dèyè tout sa ke n ap chèche yo pou nou pote enfòmasyon pou nou yo, se ke se pa nou k ap fè l. Men nou ka ba w dè enfòmasyon kòman ou kapab jwenn li. Men si w pa gen ti resi blanch lan, ou p ap ka jwenn li. Rezon pou lakèl se moun ki genyen resi a, se yo k ap jwenn li. Gen anpil moun k ap poze kesyon ki ta renmen jwenn li, men yo p ap kapab vre. Rezon an, se moun ki te nan plan an. Epi n ap tou pwofite di moun tou, ou menm ki te gen resi a, ou pa bezwen jete l. Paske gen yon nimewo, se avèk nimewo a yo pral tcheke pou wè si w te nan plan an. Paske gen anpil yo fè konnen tou, gen anpil ki gen fo resi a. E yo ka nenpòt kote fò moun fè yon resi pou yo. Alò, se pa janm sa ki lesansyèl la. Men se si w te genyen e resi, ti kat blanch e resi a. Ou menm tou ki poko janm renouvle papye a, chak mwa ki pase sou li, y ap retouche yo. Alò, se nan solisyon ke nou t ap eseye chèche pou nou te ka pote pou ou menm. Lesansyèl la, depi w te gen ti resi a, ou gen tout chans pou w kapab jwenn e kanè a. Men tou, gen fason ou ka pa jwenn li. Paske otomatikman ou tande l, fò w toujou si ke swiv enfòmasyon yo, tout sa ke yo mande w fè, e pou w fè yo. Alò, dwe konnen, nèg yo pa vle bay nou e papye sa a, paske moun ki gen chans ki te fè l la, se sèlman yo menm ki kapab jwenn li. Men ou menm ki pa t fè l la menm, ou p ap jwenn. Nou gen plis enfòmasyon, nou gen moun ki anchaje, ki kapab rezoud tout dosye pou ou. Depi w gen resi a, ou mèt sèlman pote resi a e ou ka kontakte nou atravè videyo sa, nou pral ba w yon nimewo k ap rete anba videyo sa. Ou ka jwenn e tout enfòmasyon ke ou bezwen yo. Sèlman solisyon ke ou bezwen an, se chèche mwayen pou ka jwenn li. Depi w gen kanè a, depi w gen ti resi ke yo te ba ou a, w ap jwenn kanè a. Men si w pa genyen l, ou p ap ka jwenn li. Solisyon an, se degaje w tankou mèt Janjak, tout sa ke yo mande w fè yo, e fè yo. Ou menm tou ki poko janm jwenn chans, e pa egzanp, e ki poko jwenn chans pou renouvle kanè yo te ba ou a, otomatik ou tande y ap renouvle yo. Se fè tout mwayen posib pou kapab ale al renouvle l. Yo fè konnen tou, tout mwa ki pase e sou kanè a ou pa t janm renouvle ki te ekspire a, w ap peye tout. Pa egzanp, si w gen 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, w ap peye tout. Li te gen yon afè de 200 goud sou chak mwa ke ou t ap peye. Men kounye a, w ap toujou peye yo. Tout mwa ki pase, w ap peye. Pa egzanp, si yo te ba w, ou menm ki gentan pote tout dokiman ale, ke yo te ba w kanè a w renouvle, donk ou te gentan pote tout dokiman ale, yo ba w yon dat ke w ap jwenn kanè a, pa dat la pase, ou pa t al dèyè l, y ap fè w peye l tou. Menm si kanè a soti, men y ap fè w peye l. Ou deja konnen Dominiken yo, y ap make nou di. Sa w gen pou fè kòm devwa, se depi yo te ba w yon dat pou w al dèyè kanè a, se al dèyè kanè. Ou konprann? Depi yo te ba w yon dat pou w al dèyè l, se al dèyè l. Solisyon an, se chèche l. Yo ap pote l ba ou. Ke si w wè ke Bondye pa nan kè yo pou ta bay Ayisyen yo e kanè a, ou sa w gen dwe fè pou devwa, se pote tout sa yo di w fè yo. Pa egzanp, si yo di w chèche tout sa ke w ta renmen jwenn yo, se chèche yo. Pa egzanp, si yo di w fè tout mwayen posib jwenn tout dokiman pou w kab jwenn papye a, se fè l. Paske li pa osi fasil. Imajine w mete yon viza, yon viza 1 an e viza chè nan moman an, e lè w mete l ou gen chak mwa pou w al tcheke. Si pandan mwa sa ou pa tcheke, mwa a pase, ou pral peye plis ke sa ou ta sipoze peye a. Anben, se si w wè ke y ap ban nou papye a, se jwenn li. Nou gen bòn nouvèl pou ou tou. Bòn nouvèl nou genyen pou ou menm, se ke se fè tout mwayen posib pou ka jwenn kanè a. Paske nan moman sa a, yo fè konnen y ap bay tout Ayisyen ki pa t jwenn e papye yo, dokiman. Sa vle di ke ou menm ki pa t jwenn li, degaje w pou jwenn li. Ou pa sanble tou la non. Se tout mwayen posib, fè l. Pa koute Ayisyen k ap di w se mansonj. Ou konnen Ayisyen, kòman Ayisyen ye, otomatikman Ayisyen pa gen bagay la, si yon lòt ki gen l ap fè demach, l ap toujou vle dekouraje w. Men m ap di w pa dekouraje. Papye a, e imigrasyon rèd. E lè imigrasyon, bon, imajine w kòman peyi Dayiti ye. Se pa anyen nèg yo ap fè nan peyi a pou ou menm. Yo p ap regle anyen pou ou menm. Ou menm ki deyò a, se fè tout mwayen posib pou w ka jwenn papye, pou w ka gen sa ki rele dokiman an. Ou wè sa m vle di w la wi? Paske nou wè an Ayiti, imigrasyon fò an Ayiti, ou menm ki pa jwenn voye kòb Ayiti. E bagay yo pa bon an Ayiti. E lè w Ayiti, ou pa gen kòb nan men w. Imajine nan moman ke ou pran an, se petèt se travay ou travay travay. Anben, si w travay travay, ou pa gen kòb nan men w. Anben, otomatikman, nèg yo voye w ale, ou tou nan pwoblèm avèk lè w rive nan peyi Dayiti. Petèt tou, lè w rive, e petèt si te Okap ou prale, epi yo voye w Jimani. Kounye a lè w rive Jimani, se Pòtoprens ou prale, yo voye w Elias Piña. Se Elias Piña, se Pòtoprens ou prale. Kounye a imajine ou pral pase nan baz 400 mawozo yo, nèg Izo yo, nèg Babekyou yo, e nèg Ti Lapli yo, e ki pa ta dwe, e ou ka menm viktim. E si w ap jwenn tout mwayen posib pou fè dokiman, pou fè papye w an Repiblik Dominikèn, fè l. E pou afè paspò ankò. Afè paspò a menm li pa fasil. Nou p ap di li enposib non, men li pa fasil. Pa egzanp, ou fè yon paspò, yo di w ekstrè imedya, w ap jwenn 2 mwa. W ap jwenn sou 2 mwa. Si w fè paspò a ki koute, pa egzanp, 150 dola, 120 dola, ki se pou 3 mwa ta sipoze ba ou, y ap ba ou sou 1 an, pafwa 8 mwa, plis ke 1 an, plis ke 8 mwa menm, ou p ap jwenn li. Ou wè? Bon, ou ta fè tout mwayen posib pou fè papye a, ou p ap jwenn li. Poukisa? Nèg yo pa vle bay Ayisyen papye. Se pa sèlman Dominiken non, ki pa vle bay Ayisyen papye yo. Lè w gade, nasyon an ki te chèf nou yo ta sipoze ban nou papye a, yo p ap ba ou l. Dominiken menm, li pa gen anyen arevwa pou sa non. Ki te mele, li ba ou l, li pa ba ou l. Bon, si w wè nasyon pa w la, otorite w yo pa vle ba w dokiman an. Se pa yo ki ta vle ba ou l. Men m ap di w tou, fè tout mwayen posib pou w legalize w nan tè a. Imigrasyon pa jwe. Imajine w kòman y ap depòte fanm ansent yo. Kòman y ap pran lè fanm ansent pou voye yo al ann Ayiti. Kounye a, kesyon ke n ap poze, gen anpil fi ayisyèn ki isi tou, ki pa ka ale nan lopital. Poukisa? Yo pè pou imigrasyon pa depòte. E y ap depòte yo vre. E lòt bagay ankò m ap di nou, kesyon ke n ap poze, èske se pou sèlman Ayisyen imigrasyon yo fèt? Nou pa di se pou sèlman Ayisyen, men se Ayisyen ki plis defavorize. Sa vle di ke fè tout mwayen posib. Sa vle di ke nan nenpòt sikonstans ou ye, mete w legal, legalize w. E nèg yo p ap fè anyen pou ou. Si yo ta fè yon bagay pou ou, depi ke yo fè yon paspò, ta sipoze fè w jwenn paspò a, yo p ap fè w jwenn li. Ou wè sa m vle di w la non? Fè tout mwayen posib pou w ka jwenn dokiman an. Dokiman an enpòtan pou ou. Fè l. Se pa sèlman an Repiblik Dominikèn. Ou menm ki imigre w, pa egzanp, Ozetazini, Kanada, Lafrans, Chili, Meksik, Brezil, pou n site sèlman ti peyi sa yo, Repiblik Dominikèn osi. Depi yo mande fè papye, se fè. Ou menm ki pa legal, otomatikman, ou wè ka jwenn tout mwayen posib pou ka fè paspò, fè l. Paske degaje w pou fè l, sa vle di ke se yonn nan mwayen ou kapab fè l. Se yonn nan mwayen ou wè w travay. Premye mwa travay la ou wè w ka mete, ou wè w mete a, se otomatik ou touche l, fè l. Ou pa santi w la non? Se fè l. Kounye a, lè w fin fè dokiman sa a, ou gen lib, ou gen lib, ou libreman pou kapab sikile nan tè a. Paske si imigrasyon pran w isi, li voye w an Ayiti. Dayè, bagay la pa bon pou nou an Ayiti, kòman ou pral konprann? Hum? Li pa bon pou ou. Se reziye w, fè tout sa k posib pou w ka jwenn li. E lòt bagay ankò n ap di ankò, yo fè konnen si paspò a, si pa egzanp ou gen pou te tcheke yon viza sou yon mwa, pa egzanp ou te tcheke viza a pou 2 novanm, ou konnen 2 desanm sa ou ta sipoze al tcheke viza a, ou se pou 20 dola ameriken, otomatikman, dat la rive, ou pa al tcheke l, oubyen se lè ou pa tcheke dat pou dat la, w ap peye 2500 peso. 2500 peso sa se li gen li valye pou 3 mwa. Lòt bagay ankò, si paspò a gen 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa, si li rive anviwon yon entèval 12 mwa ou pa janm al tcheke viza sa a, monchè ou gen pou peye anviwon 20 000 goud. E ou konnen si paspò a fèt isit tou, fò dedwane l, ou gen 2500, 1500 goud, wi 2500 goud pou al bay nan dwàn ayisyen an. Sa vle di ke otomatik ou fè paspò an Repiblik Dominikèn, leta ayisyen pa konnen l. Koute byen wi, ou fè yon paspò, kote ou fè paspò a? Paspò a pa fèt isi. Ou al kouche paspò an Repiblik Dominikèn, li pa fèt an Repiblik Dominikèn. Y al fè l Ayiti. Enben yo fè konnen, Leta ayisyen fè konnen fò ta peye 2500 goud pou viza sa. M ap di w byen, fè tout mwayen posib pou wè si w ta ka fè tout bagay sa. Ou menm tou ki fè viza, ki mete viza, ou pa tcheke l. Ou mèt fè 1 an, ou mèt gen paspò a, ou pa janm tcheke l. Kon w al Ayiti w al tcheke, y ap touche tout kòb, y ap kenbe paspò a. E si paspò a gen 10 an, ou pa fè paspò 10 an, fò mete yon viza. Si w pa ta peye kòb sa, se paspò a pou w ta chanje. Ou konprann? Se paspò a pou w ta chanje. Otomatikman ou chanje paspò sa a, la ou gen tout mwayen posib pou w pa peye kòb sa a. Men tou, si paspò a gen, ou fè yon paspò 10 an, monchè w ap peye tout kòb la. Ou wè sa m di w la wi? W ap peye tout kòb sa a, se rezilta pou lòt fason. Men m ap di w lòt bagay ankò, mwen, kèlkeswa zòn w ap viv a, fè tout mwayen posib. Si gen imigrasyon, ou konnen kote imigrasyon plis cho a, pa soti. E m ap di nou tou, si w gen madanm ou ki ansent oubyen ki gwo vant ki ta renmen al lopital, men kòman ou kapab tcheke, ou kapab fè tout mwayen pou imigrasyon pa ta pran l. Imigrasyon deyò se nan entèval 8, 9 è di maten. Se nan lè sa ou konnen tout Ayisyen pral travay, se lè sa Ayisyen yo pral lopital, se lè sa tout y ap fè tout mwayen posib. Kounye a, nan entèval de 10, 11 è midi, nèg imigrasyon yo pa la. Pasa, se lè gade, gen Losmina. Nan lopital Losmina a, nou konnen imigrasyon toujou la, chak maten yo la. Pou yo pran moun. Sa vle di ke lòt jou yo pran Ayisyen. Kisa ou konn kòman fè yo pran Ayisyen an? Madanm Ayisyen an nouris, li fè sezaryèn. Kounye a, l ap pote bagay, l ap pote rad bebe pou anndan lopital la. Gade misye ap pase anndan an, yo pran l. Kounye a imajine w, madanm ou ansent, madanm ou fenk fè sezaryèn anndan an. Pa gen moun ki pou ede w avè l. Tout mwayen posib yo se ou ki ta pou fè yo. Kounye a imajine w, yo pran mari a, yo voye l al Ayiti. E kounye a dam sa menm anndan an ap soufri. Petèt, l ap soufri se poutèt kòb, se poutèt tout bagay sa yo. E m ap di nou byen, fè tout mwayen posib pou n kapab fè, mete aranje nou pou n kapab jwenn, pou n kapab legalize nou nan tè a. Paske li pa osi fasil. Men nou kapab degaje nou tankou mèt Jan Jak, jan pwovèb la di, degaje nou tankou mèt Jan Jak pou n kapab jwenn dokiman. Sa vle di ke li pa osi fasil pou Ayisyen yo. Men m ap di w tou, e fè tout mwayen posib pou nou jwenn li. Paske li pa osi fasil pou nou menm Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Li pa osi fasil. E m te eseye fè ti kout rale sa pou nou, pote tout enfòmasyon sa pou nou, kòman nou kapab jwenn mwayen posib pou nou kapab vrèman tcheke viza nou genyen yo. Oubyen, si n ap tcheke soti, la, nou voye, n ale kote n ap tcheke a, nou tcheke soti. Pou ki rezon? Si nou fè tout tan, imigrasyon pa janm kontre avè nou, lè w al tcheke, w ap sèlman renouvle fasilman. E pou ti kanè a, ou ta renmen renouvle l, ou menm k ap viv nan kapital la. N ap ba w tout mo dòd kòman w kab jwenn li. N ap ba w nimewo telefòn, pa egzanp, nimewo telefòn n ap ba ou a se 829 938 54 10. Ou ekri nou sou nimewo sa, si w ap viv nan kapital la, ou prè, n ap fè tout mwayen posib pou ou menm, pou esplike w, pou w ta renmen, si w pa ta renmen al anbasad ayisyèn nan, oubyen al nan imigrasyon, w a sèlman voye tout done yo ban nou, n ap fè tout mwayen posib ka fè w jwenn yo. Antouka, Bondye beni w, se te frè w, zanmi w, Venel Desauguste Cadet, e nou salye tout moun Okap yo. E Rankit, Laviktwa, Bawon, Dondon, e Sen Rafayèl, Odikap, e Charyo, nou salye tout moun sa yo, Mòn Wouj. Fè tout mwayen posib, e ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, pou w gen dokiman w. Sa pa osi fasil. Se, nou pran tout enfòmasyon sa yo pou w. Fè tout mwayen posib pou w ka renouvle papye w ke w gen nan men w nan. Mèsi, babay, a la pwochèn.